Y ap pran ti ben lanmè la. La, èske pa bliye, dlo lanmè a se yon dlo tretman li ye. Gen moun ki gen anpil gratèl. Oubyen nan dlo lanmè a, ou ta dwe pran tretman. Gen moun tou ki genyen vye giyon sou yo, vye malalèz. Dlo lanmè a trè, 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 trè enpòtan pou yo. Se sa fè m mande ke kò a tou li bezwen sèl, ke kò a bezwen sèl. Tout fwa ke nou pran ti ben lanmè, l ap pèmèt ke zo yo, l ap pèmèt ke zo nou rete solid. Ok? Se sa fè ke m fè ti videyo sa, m voye l pou nou. Pou konprann enpòtans ke lanmè a genyen pa rapò avèk vye maladi nou ka retire sou kò nou. Ensi ke moun ki gen pwoblèm zo yo. Ok, moun ki gen pwoblèm zo, sa maladi ki ap rele osteyomalasi yo, yo rele maladi sa rachitism, ki trè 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 enpòtan, k ap pèmèt ke yo kapab fè tretman yo alèz nan dlo lanmè a. Mèsi anpil paske nou te fè ti videyo sa, e nou te pale de dlo lanmè a ki enpòtan.